N ap di bonswa, n ap salye tout moun k ap swiv Sa nan mitan? Antan ke mèsi sa k abòne yo. Ok mesye m yo, m ap di nou mesye viv ansanm nan lòt la. Fò nou fè yon revolisyon de siveye elikoptè sa yo. Paske nan moman pandan pale la ankò la gen preske 50 mèsenè ki debake nan Santiago. Ki debake nan Santiago, nan Sendomeng yo la. Yo lage yo vini voye yo la pou plizyè dosye. Ou konnen premyèman yo te desann Ayiti deja. Yo te vin pou yo te vin pou yo te vin tire prezidan Jovenel Moïse. Men kounye a se pa sa yo voye yo voye yo pou de rezon. Premyèman, yo vin yo voye yo dèyè la nèg oligat kowonpi yo ki antre yo vin antre nan peyi Dayiti. Premyèman, yo voye yo la, yo voye yo la pou yo siveye nou menm, nou menm ki nan viv ansanm yo mesye. Fòk nou fè bon jan, bon jan, bon jan pridan ak elikoptè sa yo. Se pou nou fè yon revolisyon nan Petyonvil. Pou nou plase yon nèg nan Petyonvil. Depi se elikoptè k ap desann nan peyi a, se ouvè bal sou yo. Sa n ap fè a la, l ap bon pou pèp la, l ap bon pou pèp la, e l ap bon, e l ap bon pou prezidan Guy Philippe. Paske mèsenè sa yo pa vini pou lòt bagay. Mèsenè sa yo vini pou yo ka tiye prezidan Guy Philippe. Gade yon bagay m manke pèdi pandan m vin depoze yon moun nan èpòt Las Americas la. Gade, gade sou kisa je m tonbe. Woy, èske m wè l byen? Meni, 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 meni. Men sou kisa je m tonbe? Sou nonm sa a. Nonm Tòsèl la, m pa byen site non l paske m nan mitan yon pakèt moun la, meni. Fò m esplike nou, fò nou wè egzakteman ki kote m ye la. E menm m pral souliye pou nou egzakteman. Mwen lan èpòt vrèman, mwen Repiblik Dominikèn. Gen plis ke konbyen nèg kowonpi ki vini nan Santiago la, yo kòmanse debake yo nan tout kote nan Pòtoprens. Fò prezidan Guy Philippe fè bon jan bon jan pridan ak kote l met kò l. Paske nèg sa yo vin avèk gwo zam lou, lou, gwo zam lou. Ok. Nèg sa yo vin avèk gwo zam, gwo zam lou nan men yo la. Mesye m ap di nou fè bon jan pridan. Epi mesye fò n fè yon bagay. Fò nou ouvè kò nou kon la, kounye a la, fò n plase nèg nan chak kwen nan sit nan Petyonvil. E mwen al tonbe lan nan Petyonvil, nan lan nèg isi k ap fè foulay. Men, gwo, lè m di nou gwo mesye a, lè m toujou di nou gwo mesye a, avèk foulay y ap fè sou Ayiti a, n a wè m gen rezon. Se moun y ap vin dèyè, se manti. Se pa moun y ap vin dèyè, se kolonbyen, se e kolon, e, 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 se, se mèsenè y ap vin depoze nan, mèsenè y ap vin depoze Ayiti. Pou vin tiye nou grenn pa grenn, mesye m yo. Pou vin tiye nou grenn pa grenn. Epi pou fè, pou vin tiye prezidan Guy Philippe. Pa bliye abòne, pataje l.